Men tankou zozo avèk krèk la, sa w pi renmen? W ap mete m o chwa la. Li pa bon konsa. Non, li bon. Men m mande w. Paske ou nan de wout yo. Sa vle di, si w goute tou de, ou ka bay yon lòt moun ki petèt anvi. Ok, men kisa l ye? Ou te di m poze 3 kesyon. Se yon kesyon m poze kanmenm. M renmen tou lè de. Bon, ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ou gon dènye kesyon wi baz. Ah, ok. Men èske sa, ban m di w, twazyèm kesyon m nan kisa l ye? Kòm ou di m ou gen mennaj fi, ou gen mennaj gason, èske tou de moun sa yo rekonèt ke ou gen ni fi ni gason? Depi m nan relasyon avèk fi a, m ap di l ke m gen mennaj gason. M nan relasyon avèk gason idem. Ok, sa pa ko rive w ke w anvi pase yon moman a tou de ansanm? Non, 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 non. Ah ben ok. Si l vle sa ki p ap pwoblèm. Men m p ap mete l o chwa. Ah ok, men w p ap gen pwoblèm avè sa tou. Si ni nèg la tou li ta deside. E si l deside manyen nou tou lè de ansanm, sa pa yon pwoblèm. Kòm e menm fanmi an. M pa gen nèg kòmsi ki maledve oubyen ki pa respekte moun nan sans m panse ke li respekte chwa m, men m pa fè l bò kote l, nou tou lè de pa kouche bò kote l pou n ap fè sesi. Si nou tou lè de a vin fè l kote l, nan la kounye a nou ba l posiblite pou l vin antre nan mitan nou. Men si toutfwa m on bò l on bò oubyen lè m ap avè l m ret avè l lè lòt la yo pa la li pa menm bagay. Se pa sa m di w non. Mwen di w èske sa poko rive w ou anvi pase yon moman avèk 2 moun sa yo ansanm ou menm fè 3? Mwen di w non deja. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò.